Jezi. Gade kòman l fè yon bon tan jodi a. Jodi a la, m pral gade sa k genyen paske se wikenn kanaval. Fò m chita, m danse, m danse, m enjoy mwen. Se deja yo fè m kado l la. M renmen track 6 la. Shit! Granmoun sa toujou ap fè bri nan katye a depi sou moman wikenn se konsa. Bon m ba nou granmoun nan de jodi. Leve men nou! Leve bra nou pou n chante ansanm. Sa k pase w? Sa k pase w? Ou toujou ap bay pwoblèm nan katye a. Vwazen kòman w ye vwazen? Ou pa ka kite moun fè yon ti dòmi, ki bagay vwazen kòman m ye, ki bagay sa w ap pale nan la? Se kanaval m ap distrè m jodi a se jodi wikenn. Kanaval li ye? Wi. Ki bagay lepè? Lepè a sanble yon sexy pentad, gade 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 yon lepè. Gade di sa, pa fout blòk kite avè m tande. Si m se sexy pentad ou menm ou se yon pentad mawon. Jiske la pa la pou toujou m ap pral kontan. M ap pran ay, m ap pran, m ap pran. Mèsi, mezanmi, pou sa m ta mouri la. Pou sa m ta mouri la, pou m peye bil kay mwen, pou m pa ka fè mizik. Poutèt m di nèg la se pentad mawon epi l trete m de sexy pentad wi. Non, m ap mouri nèt. Kisa? Woy, nou pran nan.